Menm si yon timoun Lasalin yo. M tèlman te pè lè sou li, no, Okap, Okay, m fè premye pa. M grandi. Pam TV. N ap salye tout moun ki branche la aswè a. E rezon live sa a, se pou nou salye piblik la e remèsye piblik la pou pasyans li. Paske sa fè lontan ke nou konnen piblik la ap tann nou. E nou remèsye w paske nou wè ke ou rete fidèl. Ou rete fidèl paske ou kwè nan, ou kwè nan konbinezon sa. E nou di w mèsi pou sa. Bon, e jan w sot di a Maestro, se bèl mèsi n ap di tout moun ki te fè ti tann. E n ap fè yo konnen ke tann nan, yo pral twouve ke l te vo lapèn, paske nou gen de bagay n ap prepare ki ap fè zye plezi, k ap fè kè kontan, k ap fè nivo mizikalite lèzòm byen. E n ap ret konekte a lakay nou, pa gen manti nan sa. Ou konprann sa m di w? Donk, tout kwen peyi a pataje l, pataje l, paske Zafèm nan vle di anpil. Fanatik yo aprann nou konnen sa nou vle di an yon lòt fwa ankò, paske lè n ap jwenn feedback yo, feedback yo, jan y ap fè nou santi lanmou yo gen pou nou. Donk, pa ka ni fè bak, pa ka gen fè bak. Donk, m ap salye kouraj yon seri de fanatik. E m konn Ayisyen dèfwa, yo di nou pa pèp ki renmen pran pasyans, men kwè m si w vle, nou tèlman gen pasyans, m panse se tankou bak Moyiz la ki nan men pèp sa a. Yo pwouve sa la. E pèp la pwouve pasyans li, paske nou se yon pèp ki viv bagay yo nan lòt dimansyon. Nan lòt dimansyon, donk, n ap di fanatik mèsi pou atant sa a. Mèsi lefèke yo ba n ti tan pou n pare l e pou n pote l ba yo. Nan kabare, an. Nan kabare. Nou vle konfime w ke 3 jiyè sa a, pa gen fè bak ladan l. Kèlkeswa jan. Kèlkeswa jan. Zafèm. Real thing. Yes, yes, fanatik Konpa Dirèk, fanatik Zafèm, fanatik mizik, fanatik Reginald Cangé, fanatik Dener Ceïde, fanatik mizik ayisyèn an jeneral, aswè a n ap live. E si w bezwen gade show sa a, ki se Zafèm Live, sou YouTube, se sou YouTube Zafèm nan pou ale, ok? Zafèm nan, si w bezwen gade l sou YouTube, se lakay nou pou vin fè ti gade a. Yes, epi sou tout lòt platfòm yo, w ap wè l.